Mesye o. Kote Toby Mix ye mesye? M pa janm wè miche menm non mesye. La pou miche soti jodi a. Ase m ap tann miche la, ban m rete la, m pa ka rete la wè sèl on nèg. A sa fè yon nèg ki fè yon kaka. Manke kase dan m. Manke kase dan m mesye. Ke m rete tann nèg la vini. Misye wè bèl foto madanm mwen. Li pran son kè, li fèmen pòtay la la. May gad kot pè a ye. Li di a fò m wè pè a. Se mwen, mwen, m ap jwe la blag. M ap gade. Wè pè a. Sa fè 3 mwa depi m pa wè pè a. Fò m al gade kote m wè pè a. Jodi a fò m wè pè a. M gade kote m wè. Se sèl li menm ki gen kòb zanmi. Well Connected Music Group. Veye m non, gade m non, Linsky Production. Ou ap ka kontwole m, Black Boy. Veye m non, yeah. Gade m non, yeah. Veye m non, ou ap ka kontwole m. Chita la frè. Chita la, chita la. M tande 100 mèt de distans, gad koze mesye. Bon, chita la frè, chita la, chita la. Ou pa zanmi m ankò pè a? M zanmi w men chita la menm. Ah monchè. Ou tande mande 100 mèt de distans, 100 mèt de distans yo mande frè. Non m ap pran, m ap pran 1 mèt. Non, 100 mèt de distans. Ah monchè pè a. Kòm mezanmi an m ye ba kay mi, mwen chita mezi la. La? Wi. Sa e mak la? Wi, mwen chita, mwen chita. Ah ok. Ak gen la moun nan. Ah, ou konnen. Ak ak menm. Ah. M poze pè a, m pa wè w, m met kò m nan lari. Yo, m poze kesyon. Yo di a 5 è m pa soti pou soti. Ah, kòman m pa soti a? Si m pa wè w pè a. E pa zanmi m ou ye? Wi, m konprann ou se zanmi m, men si yo di w 5 è pa soti, pa soti menm manje m pa menm bouyi lakay la, m vin kay moun. Woy, ou pa fè manje pè a? Non, m pa fè manje. Mezanmi. M konnen nou menm jèn gason, nou menm e manje n ap mache dèyè kay nèg. Yo di nou 5 è pa soti, pa soti. Ah, ou konn poukisa m tcheke w pè a? Ou konn depi lakay pa bon m pap pa tcheke w. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Ah, ou konnen, ou konn m, ah, m la pè a, m la, avè w m ap panse pè a. E vre wi. Oh, bon wè m sot nan lari a. Wi, si m gon blag nèg la, gon bagay k ap domine m la nèg la wi. Bagay sa sakaje m anpil wi nèg. Wi, ou pa bezwen di m pè a, depi w Pa manyen, pa manyen, moun nan pa manyen. Ou mande tande mande 100 mèt de distans, pa manyen frè. E pa fot mwen pè a, e pè, e chèf te ban m tete sa fè m sanwont konsa m ap chita la. Se chèf te ban m tete? Epi 100 mèt de distans sa vre. Ok, ok, ok. Mwen met bra atò, non frè. Ok, pran la, pran la, pran la. Men ay mezi a. Ay mezi a, wi. Ou mèt chita. Ah, ok. Ok, ban m yon blag m t ap ba w. Ou tande, pa kole ou chita sou li. Wi, wi, la, wi. Gade yon blag m ap ba w la, wi. Avè la, mèt ka yon tresè cheve. Yon tresè nèg. Wè mal pen sa yo. Woy! Li pran lajan pou anyen wi. Wi men tout moun yo mèt nèt wi nèg la m ka pase pran kòb moun nan. Mwen se koutriyè m ye wi. Woy! Oh! Sa ye? Ou koutriyè m ye pè a? Koutriyè w ap fout di koutriyè monchè, koutriyè mwen menm ki granmoun kite m ap byen pale epi koutriyè. Non se pa sa, ou konn grenn nan sa fann. E sa fè e sa fè son pa soti byen wi. Ok ki yo t ap di? Hein? Jan w wè m di la koutriyè. Koutriyè ou di monchè. Kris met bagay nan men moun yo tande o non de Jezi met bagay Jezi Kris wap beni.